Mwen remèt yon dokiman, m remèt ou devan laprès, se yon dokiman m remèt ou pou w li l e w a ban mwen dizon pa w, lè w vle ban m dizon pa w devan laprès. Ou wè m remèt ou l, paske n ap pwomouvwa yon akò de pè pou ke nou tout, klèman ki gen zam nan men nou an, m ap di sa devan laprès, devan solèy la, Dye ki fè solèy la, ki fè tè a, ki fè dlo, ki fè lanmè, ki mande lapè. M pote akò de pè sa ba ou, e m ap di w li antanke jeneral ki gen zam nan men w, se akò de pè sa k ap mete nou, nou tout, nan tout gwoup ki ame yo, m pa janm rele sa gang, nan tout gwoup ki ame yo, klèman, se akò sa k ap mennen lapè. Se akò sa ki klèman k ap pale de amnisti jeneral pou tout moun, k ap mande yon pwosè sivil Petro Caribe pou tout moun, k ap mande pou tout gwoup ame yo chita, paske se pa lanmò merite. Zam ki nan men w lan se Etazini Damerik li soti. Bal w ap tire a se Etazini Damerik li soti. On sèl moun li favorize, se Etazini Damerik li anrichi. Donk tout gwoup ki ame yo, nou mande pou nou depoze zam yo epi pou nou pran destine nou avèk lapè. Mwen menm, m ap klè. M fè deklarasyon sa piblikman. Si Joe Biden, se li k fè syèl la, k fè tè a, fè dlo k fè lanmè, fè solèy la, l ap gen viktwa sa. Men batay sa, tout gwoup ki ame yo ap swiv epe sa, e m lonje l sou ou. Ou wè m lonje l, mistikman m lonje l sou ou, ou konprann sa sa vle di. Se yon epe li ye, ou konn sa l ye. Donk, m mande lapè anndan Lasalin, e m mande lapè anndan tout Ayiti. Donk, Jimmy, m ba ou sa, kounye a m prale anndan Site Solèy, m pral jwenn je pèp. M pral jwenn je pèp, m pral jwenn tout moun, 400 mawozo pou n jwenn lapè. O non de Jezi, m kite Lasalin. Ale, fini.